sou Facebook, YouTube. Kòman sa, tout bagay anfòm pou ou? Bonswa zanmi m, nou anfòm, tout bagay anfòm. Ok, e m panse jodi a la se yon plezi pou salye piblik lan, paske jodi a ou se youn nan moun ki pi popilè sou rezo sosyo. Pale a piblik lan, pale a pèp ou, brother. M di bonswa tout moun, bonswa tout Ayisyen e aletranje Ayiti. E m se Asalos Kèkito, men bon non m se Soufran Clervis, m se nèg Obòy, m marye, m gen 3 timoun. So, se yon plezi pou mwen jodi a pou m avèk nou mesye. Non se Clervi, Soufran Clervius. Clervius Soufran. Wi. Ok. E, moun, ou se moun Obòy? Obòy, moun Obòy. Ok. Èske ou gen madanm, pitit, èske ou marye? Wi, m marye, m gen madanm, m gen 2 timoun avè l, m gen yon lòt pitit ak yon lòt dam Obòy. Ankò m gen 3 pitit. Sa vle di ou gen 3 timoun la? 3, 3. Youn Real, youn Relin, youn Reyo. Ou se fanatik Real Madrid? Ou Djokannèl, mwen k reprezante l nan katye m. Ok, e jan w pale la, ou se yon flannè, paske ou gen yon timoun deyò. Wi, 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 wi. Ou se yon bon flannè, depi nan vizaj ou gentan wè se yon flannè. Ok. Èske ou vwayaje deja, Salos? M ale Sendomeng deja. Sèl Sendomeng ou ale deja? Sendomeng m ale. Ok. E moman, nan fineray prezidan an, nou remake ou te trè fache. Pa vre? Anpil, anpil. Kisa k pase? Kòman ou ka eksplike sa, brother? Men sa k fè m fache. Kote vye blan sa yo vin fè konplo apre prezidan an fin fè yon alyans avèk Larisi, nou wè prezidan ta rive jwenn lanmò li, epi nou gen ameriken ki nan Karayib la si gon bagay k ap fèt yo dwe okouran, kounye a wè fòkinn asalòs yo gèt manman blan, kounye a la yo parèt nan peyi a, yo vin fè sanblan ke yo inosan, ou wè sa yo fè rapid, yo fè tere prezidan an pou anyen pa mache, anyen pou l pa jwenn jistis. Mwen mande tout Ayisyen konsekan nan peyi a, tout Ayisyen, pou ke nou met tèt nou ansanm mesye. Blan k ap itilize Ayisyen yo pou fè mechanste kontre nou, yo pa bezwen nou, yo deja konnen nou pa bon. M mande pou ke nou met tèt nou ansanm. Ou konnen sa fè m mal mesye, lè m wè prezidan mouri nan fason sa a, yo rache je nèg la, yo bay anpil kout mato, anpil kout kouto yon nèg nan Nò. Mwen sa fè m mal anpil man. Sa fè m mal man. M pale ake tout Ayisyen ki mechan, ki pa gen konsyans, e m vekse tout blan k ap maltrete Ayiti, k ap fè nou soufri kote nou rive. M mande pou tout Ayisyen kwè nan tèt yo. Nou gen valè anpil. Men se pou nou fè tèt nou konfyans, pou nou pa kite blan an itilize nou ake fucking monnen, man. Gèt manman blan. Ok, e mwen chak ou pale ou di asalòs malikong, e, hey, hey, you, you, go out. Kisa asalòs la vle di? Asalòs se moun gate, ve moun dejwe, e nonm nwè, ve moun ki pa itil. Ou konprann? Vye sangwin. Ya sangwin nan. You know? Èske ou konprann men? Asalòs. Ok, e moman sa yo, Asalòs, ou gen kontwòl rezo sosyo yo. Kisa sa vle di pou ou? Sa se yon fyète pou mwen, se yon angajman tou m pran pou Ayiti. Se pa yon batay m pran pou yon klan non, m pran yon batay pou Ayiti, pou nou gen valè kote nou pase. Paske mwen tout Ayisyen alèd de ke yo pè pèdi viza, tout Ayisyen anvi pati. Sa vin fè Ayisyen yo pa vle pale de sa k ap fè yo mal. Ayisyen vin rive yon moman, li pa menm kwè nan tèt li ke l egziste antanke yon imen, antanke se yon moun. Tout Ayisyen pè tèt yo paske yo konnen si yo pa vwayaje, yo p ap viv. Ayisyen vin gen pwoblèm menm si yo rive nan lòt peyi, e yo pa menm vle fè pri pou yo ta ye, tèlman gen nesesite blan pa mete w an valè. M fout di gèt manman blan fò ke nou gen valè. Ok, gen moun ki di ou pran yon gwo angajman, gen moun ki di ou gen anpil kouraj, ok, e gen moun ki di tou ou ka al mande viza, yo bloke w. Èske sa ou pa pè kenn danje, ou pa pè sa? Ki pwoblèm viza m gen frè m? Mwen m nan peyi m, se Ayiti m fèt. Ou konprann, se Ayiti m fèt. Gèt manman blan ak viza yo man. M benyen nan viza blan. Ok, ou sot di ou vwayaje ou al Sendomeng deja. Èske ou t al Sendomeng legal oubyen ilegal? M t ale ilegal oparavan, apre sa m te vin fè yon ti kat. Yon ti kat yon dominiken m t ap travay avè l. Yon kolonèl, li te ban m yon ti kat. Apre sa m vin, mwen y ap maltrete Ayisyen, mwen m fout di gèt manman dominiken m vye non. E pa premye fwa m joure manman sanzave yo non. Ok, ou fè sa deja? Si ou fè sa deja, ban nou kèk detay, brother. Dominiken se fè moun travay, apre sa lè pou yo peye w samdi yo fè arete w. Mesye si nou te konnen, nou dwe antann nou. Mwen Ayisyen depi l gen yon ti po l fè yon klas, l api milyon lòt Ayisyen pa yo. Depi w rive Sendomeng pa gen Ayisyen ki gen valè menm non mesye. Menm la Sendomeng. Fò ke nou met tèt nou ansanm pou nou ba tèt nou valè. Mwen m ap travay pou nou, m pi prèt a mouri pou nou, mwen m pa pè anyen. E Joe Biden vin la m ap di joure y, kenpòt nèg ki vin la m ap vèkse y. Èske èske Depi vini mal. Èske ou joure yon dominiken deja? Sa k te pase? Dèyè de dominiken. Sa k te pase? Sa k te pase menm? Dominiken k ap fè Ayisyen travay yo pa peye yo, m di yo hijo la gran put, m di gèt manman yo, e m fout kite peyi a m vini vin anm Ayiti. Gon patnè m ki di ke gon blan ki te rale zam sou ou, gon dominiken ki te rale zam sou ou, epi pandan l rale zam sou ou, li di, depi w di gèt manman ankò, m ap tire w. Misye rale zam sou ou, ou di gèt manman l pi rèd epi misye ba w 50 mil goud. Èske se verite? 50 mil pesos. Gon dominiken ki te rele Uriberto, misye te. Kòman l rele? Uriberto, misye te joure. t ap pale kaka, m di gèt manman, epi rale zam a, li di m depi m di ankò, li di gèt manman m. Depi m di ankò l ap tire m, m di monchè gèt manman w. E m te di nan espanyòl, m di hijo la gran puta. M di dominiken hijo la gran puta. E konnya li rale zam a, li di l ap tire m, depi m di, m di hijo la gran puta, konnya li ban m 50 000 peso. A di, misye di depi w di l l ap tire w, epi ou sèlman di l, ou redi l ankò, misye ba w 50 000 pesos. 50 000 pesos. Antouka, ou se yon moun ki gen anpil kouraj. An 2005, m kite Sendomeng, e m pa nan frekan blan. Blan pa pran Ayisyen pou anyen. Mwen si m te ka goumen pou nou tout, m t ap fout goumen pou nou tout. M t ap ouvè ak kalòt. Èske ou p ap janm al Sendomeng ankò? M ka fè yon pase, men m pa gen sa nan tèt mwen. Lè fini m ap prale legal. Kounye a ou prale nan dyaspora? Sendomeng, Dominiken gon pwoblèm. Depi yo wè w ilegal, depi Ayisyen Dominiken le gusta persona que sepa belti, que sea ololios. Si. Que la persona que sea ololios, que sepa belti. Depi w konn abiye w santi bon, yo gon ti respè pou ou. Depi w pa nan manje sobre dominiken, sobre en español li vle di rès. You know, depi w pa nan manje rès a dominiken an, li gon mucho respeto por ti, ok? Kèt! Blan pale anpil espanyòl la. Ta sanble ou konn pale espanyòl anpil men. Fino Spanish, velo Spanish, velo español, bon español. Kèt mesye, Samy One. M santi blan vle pale anpil la men. M pa blan non, m ayisyen men m pale yon lang. M renmen sa, m renmen sa. E m santi ou fyè de ou brother. Anpil. E sa, m panse pa gen anpil ayisyen ki konsa, ki fyè de sa yo ye, ki fyè de sa yo vo, ki fyè de idantite yo. Mwen menm de tou kè man, m vle felisite w pou sa, paske kouraj ou genyen, pa gen anpil moun ki genyen. Mwen menm pèsonèlman Samy One, e m pa gen kouraj ou genyen brother. Paske m ap di w sa ouvètman nan show a la, sa w fè m pa t ap fè l. Men si ou menm ou fè l, fòk nou onore sa, fòk nou respekte sa, fòk nou ankouraje sa, paske ou gen fyète sa brother. Ou se yon kapra tout bon. Mèsi. Kenpòt sa nou bezwen di blan m ap di l. Epi m tou remèsye tout nèg Obòy tou ki mete m kote m ye la, tout zanmi m ki nan dyaspora a. Epi tou m tou envite nou mesye depi nou desann Obòy, nou mèt desann nan Lapèl Otèl Dye Tikè Kito ki voye nou, se otèl pa nou, otèl lakay nou, otèl bòs nou. Ou mèt bay love la, ou mèt bay love la. Nan Lapèl Otèl, Lapèl Otèl. La Maison Blanche. Desann la, n ap jwenn love la, ok? Pa gen pwoblèm mesye. M remèsye tout dyaspora a. Tout moun ki k ap rele m, k ap ankouraje m, mèsi. M ap goumen pou nou. Sa nou pè di, rele m, m ap di l. Ok. Sa vle di w ap sèvi kòm yon entèprèt pou nou. Entèprèt. Nou pa gen pwoblèm. Apati de reyaksyon w fè la fwa dènyè la nan fineray prezidan Jovenel la, kòman w wè tèt ou, brother? A, m wè tèt mwen kòm yon gwo nèg. M wè tèt mwen, popilasyon tou mete m anlè, nou akeyi m. Epi m di w mèsi Samy One paske nou ban m anpil akèy nan depatman. E apre, Edo Zenith rele m, Bob C. Epi se nou menm ki ban m love la nan depatman Yeah, maten an nou te remèt ou yon plak, yon chèk, yon chèk avèk Flex Location, sa se chèk la. Apre sa nou gen Flex Location. Frantz Dispac ki ban m, nèg kreyon ki ban m yon yon plak donè, yon plak donè, sa vo bokou, sa vo bokou. Yeah. Sa se Flex Location Samy One, e maten an, se youn nan moun k ap sipòte Spécimen, k ap sipòte platfòm sa a, ebyen, ki te deside pou onore e mesye sa a, pou bay respè a Salos, ebyen, se yon chèk, nou pa bezwen di konbyen li ye, men se yon chèk serye, yon chèk serye, gen bagay, gen bagay, gen bagay. Epi genyen de lòt moun ki fon jès avèk Asalos, genyen mesye, doktè Das, genyen doktè Das ki fè yon jès 50 dola. Avèk. M pa t vle lonmen non ameriken non, men kòm se dola m ap chanje an ayisyen. M ap chanje. Fò m di w ke, ou konnen lè w al nan transfè yo pa bay dola. Yo bay goud. Apre sa, ki moun ankò? Ki moun ankò? Apre sa, genyen kiyès la? Genyen Luc. Ban m wè vrè non an. Mèsi Luc. Mèsi doktè. Genyen Luc. Luc, fò m wè non an la, paske l sot rele n la, l sot pale avè n. Genyen Luc Raymond ki fè jès la avè w. Men fò m di n tou. Konbyen ye? Konbyen ye? Ki se 50 dola. Fè konbyen? Fè 200 dola. Fè 100 dola. Ban mwen an ayisyen. Sa vle di nou gen 2 moun, 2 moun sèlman la ki fè jès avè w. Men fò m di tou gen plizyè lòt moun ki te kontakte nou. Moun yo kontakte nou, nou jis di ke yo ka fè l dirèk paske gen yon dam m panse ki te pale avè w. Wi, sa k pase, e ban m tou di sa pou moun k ap gade m sou Facebook, sou YouTube. I gen de raketè k ap voye nimewo telefòn yo pou ke yo voye kòb pou yo. Se yon sèl nimewo m genyen. M gen 37 98 26 78. W ap rele m, si w ap fè yon bagay, w ap voye l. Epi w ap voye foto a. 37 98 26 78, se sou Franck Levis. Yep, apèl e WhatsApp. Ou pa gen pwoblèm. Nimewo mesye a, li bay li la a, m panse nou menm nou gen kontwòl e Franck, paske gen anpil moun ki ap pran, k ap pran daso sou non mesye a. Anpil daso. E m panse li enpòtan, li plis ke enpòtan pou kontinye bay nimewo a o kou de show a, paske pou lòt fake Asalòs yo pa kontinye pran woulib. Ti Asalòs, ti Asalòs, se 37 98 26 78. E nou vle remèsye egalman mesye Luc Raymond, jan m sot di w, ki voye 50 dola. Mesye Luc Raymond, mèsi. Gen doktè Das ki voye 50 dola, sa fè 100 dola. Dakò, doktè Das. Ok. E mezanmi, nou vle di tou, ou menm ki ta vle fè yon jès avèk Asalòs, li sot bay nimewo telefòn li, ka kontakte l sou WhatsApp. E ou pa gen Facebook? Facebook, bon, m sou Facebook la, men mwen plis fòk, m plis sèvi ak WhatsApp. Ou pa aktif? Ok. M pa aktif. E nimewo telefòn Asalòs, li sot bay li la, ban m eseye rebay li mwen menm pèsonèlman, paske li enpòtan e plis ke enpòtan pou ke nou jere sa, nou menm antanke nèg nan Nò, antanke jèn ki apresye e kouraj Asalòs, fòk ke nou pa aksepte pèsonn pran daso sou mesye a. Nimewo telefòn nan se 37 98 26 78, n'est-ce pas? Wi, wi, wi. 37 98 26 78, se nimewo ou ka kontakte Asalòs. Asalòs, nèg go out la. Yeah. Nèg go out. Gèt manman blan. Yes, yes. Antouka, ok. E nou, n ap kontinye avèk show a Samy One, paske m panse gen anpil moun la ki konekte, k ap kontinye pataje live la, e ki kontan wè Asalòs. Se on flannè, misye di se on flannè li ye. Yeah. E menm lè w gen madanm, ou marye, ou gen timoun, si yon moun wè w li di w, cheri, te quiero, sa w ap di? Si, si, si. Si, si. W ap di si, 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 sa vle di w aksepte? N ap pale. Madanm ou pa jalou? Li jalou men li pa mache ak m. Mwen moun a pèp m ye kounye a, m pa mèt tèt mwen non. Ou se moun a pèp? Se pou Ayisyen m ye la. Ou se pou tout Ayisyen? Yeah. Brèf, e èske ak etranje k ap maltrete peyi a sèlman ou gen pwoblèm oubyen ou gen pwoblèm avèk tout Ayisyen k ap maltrete peyi sa? Gen pwoblèm ak Ayisyen ki pa gen konsyans, ki kwè nan 50 goud, ki pa kwè nan peyi l. Mesye ban m di w yon bagay, ou pa ka koute yon moun k ap di w kraze peyi a. Lè blan itilize w pou kraze Ayiti, li p ap menm pran w oserye. Ou ka wè w rive nan peyi la, sa l fè se tiye l tiye w, paske li deja wè se yon mechan w ye. Si w trayi vrè nasyon lan, e pa li w pa fè trayi. Mesye m fè yon apèl a nasyon an pou ke nou met tèt nou ansanm, pou nou fè peyi a bèl, pou nou fè peyi a, pou nou met tèt nou an valè, oke. M kòmanse l, kanpe avè m pou n fè batay la. M pwofite di moun Okap mèsi pou kouraj, pou fòs, tout zanmi m nèt ki nan depatman an. Nou sou, nou nan ri 8 boulva a, nou anfas dwàn nan la, n ap fè hit. N ap kontinye fè hit paske hit la fenk kòmanse men. Wi, nou anlè, nou anlè. Nou anlè. Èske ou lib pou mache kote w vle nan peyi a? Pa egzanp, ou lib pou w tounen lakay ou Obòy? M ka tounen Obòy san pwoblèm. Mwen m se nèg Obòy, m alèz nan tout peyi Dayiti. Men nan moman la, ou konnen gen nèg ki mechan, gen moun ki egri, gen nèg ki kriminèl, sa pa mele yo la pou yo fè m yon bagay ki mal, sa fè m yon ti jan pridan. Men m disponib pou popilasyon an, kenpòt moman m kapab pale avè nou. Ok. E m remake nan angajman w sot pran la fwa dènyè nan fineray prezidan, se yon angajman yon konbatan, se yon angajman yon moun ki nan politik, yon moun ki konn pran angajman sa yo deja. Èske pa aza ou konn angaje avèk kèk kandida, kèk òm politik nan lokalite kote w ap viv, oubyen o Kap Ayisyen, ou konn nan eleksyon avè yo, èske ou toujou gen menm detèminasyon sa yo? M toujou fè l e m ap toujou fè l pou yon rezon pèsonèl, m p ap lonmen non yo paske m p ap fè maketin pou de moun. M ap pale pou tèt mwen mentnan. Li klè, li klè. Dakò? Apre sa m toujou fè l e m ap toujou fè l. Sètadi, si pa aza gen yon moun ki ta vle kolabore pou aktivite, oubyen yon kandida ki ta vle jwenn spotlight nan men Asalòs, ou prè pou kolabore avèk nenpòt moun ki vle, depi gen lajan. Nan moman la popilasyon an, se m anfas yon nasyon, lemond anfas mwen y ap gade m, m pa pral detwi tèt mwen ak yon grenn kandida non. Ok, m dakò. M pral pale ak yon kandida, m ka pale avè yon kandida, m ap bouke resevwa yon kandida. Men kandida pou m ta sipòte a se yon kandida ki pral an favè popilasyon an, ki ka fè sa m fè a. Fò l ka fucking fè sa m fè a, man. Fòk li pa sousou blan. Fò l pa flatè e li pa pè tou. Prezidan an mouri, yo asasinen l lakay li. M panse se youn nan bagay ki choke w anpil. E lè w te aprann nouvèl sa, lè w te pran mesaj sa dan la matine, kòman w te santi w, kòman w te resevwa mesaj sa Asalòs? Tout très cheve m te dechire. Men mwen depi lè m te fin tande prezidan an te antre anbasad Larisi a, m di, e! Mwen m ap fè politik, mwen m se yon lidè. M di prezidan ka cho, la bay ga ke bandi yo, e se bandi yo vrèman ki yo nan dosye a. Ok, e ou menm kòm ayisyen ki yon sivil, ok, ki yon senp sitwayen ki ap viv nan peyi a, lè w gade yo asasinen yon prezidan lakay li konsa, kisa w di tèt ou ou menm? Mwen m di nou mele, se sa m di nou mele nan peyi a. Ok, ou di nou mele, e m panse. Si prezidan gen kantite sekirite sa yo pase pran mwen e vye mwen. Ok brother, e nan fineray prezidan, lè w t ap fè sa, èske w te met nan tèt ou, e pa aza, sa t ap fè tout tole l fè la? Wi, m fè yon bagay, pase depi w gag blan, w gag lemonn. Ou konprann, paske ke blan menm li gen anpil ènmi tou. An m ba w blag. Blan se yon pwoblèm, blan gake lemonn. Blan tiye, nèg yo goumen yo tiye Kadhafi an Libi. Jodi a la, Kadhafi mouri, pèp Libi a gen pwoblèm paske se menm sa Jovenel t ap fè la, se li Kadhafi t ap fè, se sa k fè l pèdi vi l. Saddam Hussein menm jan. Mandela mouri menm jan. Nou gen Salnave ki mouri, Guillaume Sam ki mouri, nou gen Dessalines ki mouri, nou gen Jovenel, sa vle di nou gen de moun. M ka mouri tou konsa. Paske m deja konn sa advèsè vakabon yo m ye. E yo pral, ou konn sa k ap bèl la, yo ka itilize yon Ayisyen la, li ban m yon bal. Egzakteman. W ap di anpil koze la, brother. Yo ka itilize yon Ayisyen, li ban m yon monnen. Paske y ap deja wè Ayiti gen yon sipèsta k ap ba yo pwoblèm nan lemonn, depi m pa vle natiralize ameriken la, yo fann mwen ak katouch. Ou pa pè, ou pa pè. Pè! Ou fou nèg. Rebise ti bagay la ankò mwen. Mwen m pa pè anyen. Non, bagay ou te di nan antèman an. Bagay moun yo renmen anpil la. Ey you! Gèt manman w. Go, go out! Non, e pa vizaj la w te bay. E pa vizaj la w te bay monchè. Pa vizaj la w te bay. Ban m vizaj la. Ey you! Wè, wè. Go man! Gèt manman w. Gèt manman w. A salos. You kill Jovenel. You kill Jovenel. You kill Jovenel. Ou gon lòt patnè, ou gon lòt patnè ki t ap pale avè w men, ki t akote w lè n t ap pale, ki t ap ede w fè travay la. Misye se zanmi w? Bon, misye pa t zanmi m, men misye se zanmi m, men malerèzman m pa ka jwenn li. Ou pa konn kontak misye? Non, ou konnen. Lè w kwaze ak yon nèg nan kanaval la. Depi pwa ak diri kwaze nan yon chodyè, yo fè yon sèl koulè. My God mesye, èske si pa aza misye ta kontakte ou kòm moun ki te ki t ap bouste ou w ap toujou ka fonksyone avè l? M ap ba l love la, m pa gen pwoblèm avè l non, bon se nèg pa nou, e ayisyen, e misye gen kran, m pa konn si gen fyèl m gen men mwen, an gèt manman blan mesye. Ok, e m panse moun k ap swiv live la, moun k ap swiv live la e n ap kontinye di yo pataje live la tout kote. E abòne avèk chanèl YouTube nou ki se Tizole Specimen. E Asalos, kòm moman an se pou ou li ye, chanèl YouTube nou se Tizole Specimen. Mande moun yo pou l al abòne a chanèl la pou nou men. Bon, abòne a chanèl Tizole Specimen. Nou pa gen pwoblèm, se ekip nou, se nèg la Okap k ap sipòte nou. E m renmen sa. E se dezyèm moun, twazyèm moun an di. Apre Edo Zeni, se Bob C. Apre se Le Specimen Tizo. So. Avèk Flex. Depi w di Tizo Le Specimen, ou wè Flex Location. Ki ban m love la. M apresye sa. Sammy One. Epi nou genyen Frandy Spark ki jere sa. Nèg kreyon an ki ban m pladonè sa. Ok. Ok, brother, m panse fòk nou remèsye ou paske ou te disponib malgre tout risk nou konnen ki genyen, menm lè nou te vrèman an reta, men ou parèt kanmenm, ou bay love la kanmenm, ou bay respè a moun Okap kanmenm. E si w gen yon mo pou nasyon sa, brother, si w gen yon mo pou jenès la ki pèdi espwa, ki fin deprave, paske ou sot ap pale talè a la, ou pale de la Russie, ou pale de Syrie ki gen prezidan yo fin Libi ki fin asasinen epi yo pèdi tout sa yo te gen kòm respè. E si w gen yon mesaj pou nasyon sa, pou jenès la, brother, kisa l ap ye? Mesaj m gen pou nasyon an se pou nou met tèt nou ansanm. Pa koute blan, pa koute lòt nasyon k ap ban nou zam pou nou detwi Ayisyen parèy nou. Lè l fè nou detwi l, se pou nou Ayiti pa janm gen yon ewo, se pou Ayiti pa janm gen moun ki djanm. Pou yo pran Ayiti kòm yon savann. Se inik peyi wi dan lemond ou ka vini san paspò, san anyen. E se nou ki fè sa, nou pa ka antann nou. Menm si te gen 10 000 Ayisyen la, depi yon blan parèt la, li fè ladiferans, li chanje nou. Mwen m pa nan kaka sa man. Ou tande frè m, m pa nan tenten konsa. Se pou nou kwè nan tèt nou, mete valè nou. Ok? M di nasyon an mèsi. E ou poko prale paske fòk nou bay mesye a remèt ou pòtrè a paske se èv e. Frandy Spark. Frandy Spark, nou genyen avèk nou la, e ban m tann, e Samy One, e nou genyen avèk nou Asalos. Menm kote m te pale avè w, nou di nou pral gen misye nan entèvyou jodi a la, yè swa, byen ta. Ebyen ou gentan prepare w fè pòtrè avèk yon kreyon sèlman pou bay respè avèk Asalos. Se avèk ki santiman brother? Kòman w santi w menm? M ap di bonswa a Samy One epi Ti Zole Specimen ki te envite m jodi a nan entèvyou sa. M santi m fyè m prezan la e pou m onore mesye sa ki se Kèki aka Asalos. E m santi m fyè paske se yonn nan ayisyen ki gen yon karaktè kòmsi ki kanpe devan blan pou l ka eksprime l jan l vle a. Donk, n ap chèche yon moun konsa lontan, but li difisil. Men kounye a nou jwenn li kounye a. But nou bezwen moun sa, nou bezwen moun sa. Nou bezwen l pou nou mete l anlè plis. Moun konsa ka pale pou nou, nou konprann? Donk, jodi a, se avèk yon fyète pou m kapab onore l avèk yon pòtrè. Ou konprann? Ki se pòtrè sa, pòtrè Asalos. Mwen fè l nan demi jounen, ou konprann? Demi jounen m fè l pou m kapab onore atis la. Byen, sa se pou ou frè m. M tyen a di w mèsi zanmi m, mèsi pou kouraj ou, mèsi pou akonpànyman ke ou ban mwen. E m toujou o sèvis de la popilasyon, m pa gen pwoblèm ou ka rele m kenpòt lè. Ok dakò mèsi. Byen, e Samy One pou n fini avèk antretyen an nou vle remèsye Frandy Spark ki te mete l disponib pou travay pou fè, pou n kapab onore, pou n kapab remèt pòtrè sa a Asalos. Nou vle remèsye Lekip de VIP Bar, VIP Bar Restaurant se youn nan pi gwo bar, pi bèl bar ki genyen nan vil Kap Ayisyen ki twouve li ri 8 boulevard Kap Ayisyen. E fò m di tout elèv k ap konpoze yo la yo siksè paske edikasyon se lavi, tan vo ledikasyon tan vo la nasyon. Toutotan ou plis edike ou se kouche pòv leve rich ou se yon kristal y ap chèche pa neglije fòme tèt nou e m swete n ankò yon fwa siksè. E nou vle remèsye ou menm tou Asalos ki te dispoze disponib pou vin patisipe nan show a. N ap remèsye 2 moun yo ki patisipe sa men ki bay sa yo genyen ki se doktè Das epi mesye Luc Raymond. Fòk tou nou remèsye tout moun ki ta vle fè yon bagay men malerezman akoz de mank de konfyans yo genyen nan nou menm kòm Ayisyen sitou k ap viv ann Ayiti. Nou vle di yo, Samy One Specimen, nou pa dè woulibè. Nou menm se moun ki respekte tèt nou, ki renmen tèt nou dayè. Paske yo di souvan, Asalos, pou moun respekte w, se pou respekte tèt ou avan. E m panse nou vle di mèsi a moun ki fè nou konfyans yo. E mèsi egalman a moun ki pa t chwazi fè n konfyans paske se pa fòt nou. Se pa nou ki lakoz, se tanperaman anpil jèn parèy mwen, tanperaman anpil ayisyen parèy mwen ki koz sa a. Men mentenan nou gen kontak dirèk avèk.